Mè wi, n al pou 3. Bon, 4 kanmenm, 3 e sa, men kòm gon e la, nou pran sa ak sa. Ou konprann? Sa sa di la menm? Yonn nan pi gwo bè, wè m te pale bè baradè a, sa pou l ye kanmenm. Ou konprann? Bè natirèl Ayiti pwoteje ti zile yo. Ey bè baradè. Ou konprann? Ey bè baradè. Kòman l ekri menm se? Bè bara. Ah, baradè. Ou konprann? Pi gwo bè natirèl Ayiti. Sa m ka di ankò, l pwoteje ti zile tankou Pikoule, Pikolè, ak Kòni tou. Hein? Alò lanmè a la kalm, pa nan sezon sa non. Nou konnen, li bèl tou wi. Pwòp pou lapèch ak touris. Fè yon kout pye non. Paske la gen potansyèl pou devlope aktivite maren, ekotouris ak kiltirèl. Ou konprann? Alò pou ekonomi Nip lan e pwoteksyon anviwònman an. Li ka vin yon modèl devlòpman. Ban m yon ti limyè pou m wè sa k ap pase. Ble. Se pa vèt sèlman non, ble. Ayiti bezwen. E lè m di ble, ou wè lanmè. Granmoun frape fòs nou. Konprann?